Guys, jodi a, se èd mwen vin mande w. Gen 3 mo oubyen 3 tèm ke m te panse m konn definisyon yo. Men Facebook fè m trè confused, jan yo di an anglè a. Premye tèm nan se mizè. Yon jèn ayisyen sot Chili, m wè 167 sot Chili la, nan avyon, gita sou do yo, valiz yo anfòm, epi figi yo byen fre, pi fre ke mwen, byen machwè yo byen plen, epi yo te nan mizè. M pa konprann tèm sa, so m ta renmen ke nou rann mwen yon ti sèvis pou nou eksplike m kisa mizè vle di pou nou. Paske yè m fè yon ti videyo, m ap pale avèk yon nèg ki fè yon mwa 29 jou nan bato pou l soti Pòdepè pou l rantre Bahamas. E misye di m l ap gade l wè moun ap sote bato a pou lage tèt yo nan lanmè paske e bagay. Fi ki gen règ yo, règ la ap vini 3 fwa pa jou sou yo, yo pa ka gen kotèks. And m pa konprann mo mizè a pandansetan misye pa ret kwè l nan mizè. Oubyen m rankontre avèk Sawa, yon avèg k ap mache nan Pòtoprens pou kont li. Manman l ak papa l Jakmèl. Epi m mande Sawa, èske w santi ke lavi w di? Èske w nan mizè? Sawa di m, non, Mesye Johnson. So, lè m gade m wè 187 jèn al pot tèt yo bay yon avyon militè Chili pote yo retounen an Ayiti, paske se 600 mil peso yo te jwenn pou yo fè sèlman. Oubyen gen youn mwen tande ki di ke paran l ap rele l di l yo nan grangou an Ayiti, ti lajan l fè Chili a pa ka sifi pou l voye pou yo pou retire yo nan grangou. Alò solisyon l jwenn nan li menm se rantre an Ayiti al ret nan grangou a avèk paran sa yo. Se solisyon an sa. So, mwen confused de itilizasyon nou de mo mizè, sitou pou 187 Ayisyen sa yo k retounen yo. Sa mizè vle di kounye la? Defini mizè pou mwen. Paske Sawa ban m yon definisyon ki blow me away. E mesye sa yè ke m rankontre nan ti Ayiti a di m kwak li pase 30 jou, 20, 30 jou, yon mwa 29 jou nan bato, ap wè moun mouri devan l tankou poul. Li pa t pase mizè. Epi yon nèg Chili ap tounen ak gita nan do li, di m ke se nan mizè l te ye. Tanpri, ede m. Dezyèm lòt mo m pa konprann itilizasyon l ankò se imilyasyon. Yon moun pa konnen m, m pa konnen w. Ou sou Facebook avè m. Ou voye yon mesaj pou mwen, se vre m pale anpil sou Facebook, men m se yon nèg ki ekstrèmman okipe, so m poko reponn mesaj ou. Oh Mesye Johnson, poukisa w ap imilye m konsa? Men m pa konnen w. Kòman m imilye w la? Eske ou vin jwenn mwen lakay mwen, m di w kouche, ban m pise sou tèt ou? M panse se sa k te ka rele imilyasyon. Oubyen, èske w ap travay pou mwen, epi m di w bon, ou lè a rive pou m peye w, men m p ap peye w, epi m fout ou yon kalòt? M panse se sa ki imilyasyon. Men èske ekri m sou Facebook di m Mesye Johnson m se yon jenn gason ki pa fini lekòl mwen, ki fin fè filo, paran m pa ka peye lekòl pou mwen, alò m ta renmen m wè w se yon nèg ki sanble moun ki gen bon kè, m ta renmen ke w ede m peye lekòl mwen pou m fini lekòl mwen. Epi m ekri w m di w non m p ap kapab, epi w ekri m back, oh Mesye Johnson ou pa ta imilye m eta sa a. So di yon moun non se imilyasyon l ye pou ou jenn gason? Oubyen, jenn gason Chili, ou dòmi nan yon kay, e lè w lwe yon chanm kay epi yo pa ba w founiti ladan, yo pa ba w matla anndan l. Se imilyasyon, oubyen yo pa ba w wifi. Or wifi, jan w di l la. Èske se sa ki imilyasyon an? O, pou m peye wifi, se nenpòt 40 dola pa mwa pou m peye pou wifi. Enben, m ap gad figi w kounye a lè w rive ak Natcom ak Digicel ann Ayiti pou w peye pou wifi. M ap ret tann ou. Èske se sa ki imilyasyon? Èske nou pa banalize mo yo twòp kounye la? E dènye tèm oubyen mo ke m ta renmen pou n ban m yon ti esplikasyon pou li se nèg anwo, nèg anba. Lafwa dènyè, lontan sa, m sonje m t ap esplike nèg anwo. Pou mwen, lè m te konn ap tande Lavalas ap di nèg anwo, oubyen Boukman Eksperyans, nèg anwo, gade nèg anba. Piske m te abite Matisan, mwen konnen ke m te nèg anba. So, chak tan m monte Pòtoprens, Petyonvil, m al gade nèg anwo. So, la fwa dènyè a m fè yon ti videyo, m di bon, mwen te abite Matisan, mwen al lekòl, mwen ouvri biznis mwen, kounyela m ka rete nan yon otèl Petyonvil, kounyela m ka lwe yon kay Boudon, mwen ka lwe yon kay Tomasen, m ka lwe yon kay Fò Jak. Enben, pa konsekan, m konsidere tèt mwen, mwen te yon nèg anba, mwen upgrade tèt mwen, sa vle di mwen mete tèt mwen nan yon pozisyon kounye a pou m ta rele tèt mwen nèg anwo. Epi touswit m gade m wè m fè yon videyo avèk Douglas ki sou, ki se fanmi Selecto, ki se yon grimo, ki pale kreyòl pi byen ke mwen, ki se yon ayisyen, yon nèg Jeremi. Epi m jwenn ap jwenn mesaj, oh gade Johnson ki gen foli boujwa, gade Johnson ki gen foli nèg anwo. M pa ka gen foli nèg anwo! Si se Petyonvil m abite, kouman m gen foli nèg anwo a? So se lè sa m vin konprann ke gèlè nèg anwo a se pa yon stati, nèg anwo a se pa yon pozisyon, se pa kote w ye, kote w abite, se yon stati. Sa vle di ou gen dwa Matisan, ou toujou nèg anwo. Oubyen ou gen dwa Petyonvil, ou toujou nèg anba. So, m gen gwo gwo difikilte pou m konprann dinamik sa a. Si se pou ko sa, men pa gon jèn ki bezwen al lekòl pou l etidye, pou l travay, pou l chanje sot Kafou pou l monte Lali. Paske pou mwen se konsa l ye, m wè moun tankou si w nan Miami la, ou sot Miami, ou monte Miramar, ou sot Miramar, ou monte Pembroke Pines, ou sot Pembroke Pines, ou monte Weston Davie, ou sot Weston Davie, ou monte Parkland, ou sot Parkland, ou monte Boca Raton, ou sot Boca Raton, ou monte nan zòn Jog Road West Palm Beach, and then sa vle di ou fè yon pwogrè ekonomik, ou chanje chak tan ou ekonomi ou ranje byen, ou chanje katye. Men, an Ayiti m pa konprann definisyon nèg anwo a. So, 3 gwo mo oubyen tèm, m ta renmen nou ede m silvouplè. Premye mo a se mizè. Paske jèn ayisyen an defini mizè si tèlman lous kounyela ke m trè confused lè yon nèg di m li nan mizè. Petèt se paske l pa manje, oubyen mwen menm ki te konn sot Kanapevè a pye k al sot lekòl Kanapevè a pye ki desann Matisan 19. M pa t konsidere sa kòm mizè. Men kounyela jèn nan voye yon mesaj sou Facebook pou ou, li di w bon m nan mizè tou senpleman paske kamyonèt li te an pàn. Dezyèm mo a se imilyasyon. Pou mwen lontan imilyasyon se te yon bagay ki solid, ki di, lè moun nan di w imilye l la ou ka santi sa vre. Men kounye a moun nan voye yon mesaj pou ou sou Facebook ou poko reponn li, se imilye w imilye l. Ou pa konnen l de Adan, epi l voye mande w pou peye inivèsite pou li pou nenpòt 7, 8 mil dola pou tout tan l fini an, li pa menm menm di w ki mwayèn li pral fè pou ou an retou, oubyen li pa menm menm di w lè w rantre an Ayiti l ap lave machin ou 3 fwa pou ou, no! Bon, si w ta pèmèt ou menm ou mande l, bon m ap peye lekòl pou ou lè m rantre an Ayiti fò w lave machin mwen. Ouhouhouhou w ap imilye m. Bon, si w di l non menm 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 ou imilye l plis. M pa konprann definisyon sa. E twazyèm lòt definisyon m pa konprann, silvouplè ede m, ede m, ede m, ede m, ede m, se definisyon nèg anwo a. Nèg anwo, nèg anba. Men nèg anwo a sitou. Èske nèg anwo a se yon koulè? Èske nèg anwo a se yon mantalite? Èske se nèg anwo a se yon fason de viv? M ap ret tann nou silvouplè. Rann mwen sèvis la. An depi de tout bagay sa yo! I love you. Mwah!